Anmweyy menm nan lopital wi ice ap pran moun. Gade nou pa tande dènye koze a mezanmi atansyon pa kapon mwen pral ba nou enfòmasyon an m konn anpil nan nou pral kòmanse vin joure m kote madanm nan jwenn enfòmasyon sa mezanmi tande byen sa m pral di nou an m pral eksplike nou bagay la men kòman bagay la ye epi pa bliye map mete nonm anba videyo a paske gen anpil vòlè nan lari a kap pran videyo mezanmi banm yon ti kredi nou pran videyo nou mete sou paj nou tankou se pou nou l ye nap fè lajan avèl epi. Menm enfòmasyon nou pap pran nan lari a. Bon, banm ba nou enfòmasyon an timoun. Lè ke n al lopital, m pa di nou pa al lopital. Si nou gon maladi, nou oblije al lopital, al lopital pou nou pran swen, pou nou pa mouri. Men, depi ke yo te voye lèt depòtasyon pou ou, oubyen tps ou fini, w al lopital, y ap ba w swen, y ap okipe w byen, y ap fè tout sa yo gen pou yo fè pou ou. But anvan w ale, y ap rele ice vin pran w. Ice ap antre nan chanm nan, vin pran w lè yo fin ba w swen an. Pataje videyo sa avèk zanmi w, avèk fanmi w, fè yo konnen bagay sa ki deyò a pou tout moun ka fè atansyon. Epi bann vòlè yo k ap vòlè videyo m yo, ban m yon ti kredi tande, bann vòlè. Mete kote nou jwenn li, ok? M renmen nou tout, bye!